Non, mwen m nan ki kontan m ye a Kenya rive. Kenya pou kont pa l gen tout pwoblèm li genyen an. Men m di w l'idée d'avoir un commandeur fort avec mwayen kolon an fè de Kenya yo, Kenyen yo, de kòmandè. Men nan ti pasaj istwa Dayiti ou te wè lè yo ekri fraz la, on parlait du commandeur, e yo repete l, yo fè virgil, le commandeur était dur. Donc on va voir. Cette affaire de sécurité, cette affaire de bain de sang k pral gen an Ayiti, si se konsa y abòde kesyon an, li pral fè objè de anpil viktim inosan, kòm se la volonté du colon. Donc, on va voir ce que ça donne. Donk, jodi an la, 400 polisye kenyan yo, e apèn desann, gen ti panik bò kote fwaye de gang yo. Donk, nou wè yo kòmanse ap fè ti pale, gen nan yo ki kòmanse ap fè sosyal. Sa pa di w anyen? Gang! Ayiti pa t janm gen gang. Ni gang yo, ni kenyan yo, ni lapolis nasyonal, ni lame Dayiti, yo jwenn zam menm kote. Sa vle di ke se la mission, c'est le plan qu'il faut connaître. Sa vle di ke si zam pral kwaze, bon, les plus faibles, se yo k ap konnen. Men, m ap retounen sou ti fraz sa a ke m ap di toutan, nou pa ka gen konpetisyon san rival. J'attends toujours. Li bonè, il est urgent de ne pas se presser. M ap tann toujou. Ok. W ap tann, w ap tann, w ap tann kisa egzakteman? Paske fòk gen konpetisyon. E ou pa ka gen konpetisyon san rival. Ok. Men kisa w panse ki ta dwe fèt piske yo la? Eben yo la, y ap antrene. Piske gen yon diferans antre match chanpyona e match antrènman. Ap gen konpetisyon to ou ta an Ayiti. Sa vle di, ap gen afwontman antre. Ap gen konpetisyon, ap gen kanmenm yon konpetisyon an Ayiti. Sa pa ka ret konsa. Ok, men kisa w panse ki ka evite sa la kounye a? Li twò ta. Nou prale vè li. Nou prale vè li. Le monde doté d'on bann dirijan fou. Ok. Sa vle di ke les hommes les plus forts de ce monde, yo fas a yon maladi ki rele foli, piske sa k pi senp yo pou yo antann yo sou yo a, yo dispoze, yo deside ke yo pa kapab. Donk, dikton ki di, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut a, li pa respekte la. Non, se te gade, lè w ap gade Joe Biden, lè w ap gade Macron, lè w ap gade atitid Vladimir Poutine, sa vle di ke se yonn k agrese lòt, men ou gade ou wè, se yon bann peyi ki dote dam nikleyè epi ki ap fè, ki ap monte min yonn sou lòt. E zam nikleyè se bagay ki ka detwi dè milyon de moun an yn segonn. Donk ou gade ou wè ke se yon bann dirijan fou ki pa pran lavi moun pou anyen. E etan done ke se Bondye ki gen medikaman moun sa yo, que la volonté de Dieu soit faite. Bon, nou konnen w se moun, dabitid, depi w idantifye pwoblèm nan, ou rapidman bay yon ide ki ka mennen a yon solisyon. Men la, nou wè se tankou pou ou menm pa gen kenn espwa. Le Parti des artistes et des paysans a fait une proposition en trois points. L'existence, la mise en place d'un gouvernement de transition, d'un gouvernement d'unité nationale ki ap gen pou yon grenn misyon nan yon tan kout, e introduction d'une constitution se référant sur la constitution de 1805. Et passer aux élections, mettre en place des hommes de caractère et prendre le destin de ce pays en main. Le rapatriement de notre souveraineté nationale. À qui veut l'entendre? Kèlkeswa moun ki ekate sa m di la yo a la, chapit apre chapit, touman jiska lafen. Piske ou pa ka bay on peyi, ou pa ka defèt batistè on timoun lè l fin fèt. On a, nou te gen yon konstitisyon ki te la lè nou te pran endepandans nou, se batistè nou. Konstitisyon an, sa a, se li menm ki di kiyès ki papa w, kiyès ki manman w, ki dat ou te fèt, ki kote ou te fèt. Sa yo pa ka chanje. Donk, il faut se référer sur cette constitution de 1805 et apporter faire des ajouts epi mete w au diapason avec l'évolution du temps, epi trouver des hommes de caractère, paske karaktè se pa yon bagay ki piti. Granpapa m te konn di sa, pou gen karaktè fò w ka. Ou pa ka ajenou pou w ap pale de karaktè. Donk les hommes de caractère, ils sont très rares en Haïti. Men si w gade byen, yon ti mizik ke m te fè depi lontan, lè m te gen 12, 13 an, m te pale a nasyon an, m te di yo sa, nou pa vle mete ni dwat ni gòch, nou sanlè mache pye atè si nou pa aprann mezire. Sa vle di kisa? Si w pa konn sa w vle, sa vle di ou pa konn si w fi, ou pa konn si w mis, si w nò. Epi w gen degouden nan men w. Nou sanlè wè kote latè tranble. M ap kenbe menm mo yo. Nou, pitit Kristòf, pitit Kapwa, pitit Janjak ak tout lezòt, fèt atansyon. Nou konn rapo tankou tout pèp, nou gon patri pou n defann. Mwen, m klè a tout moun, m pa benyen djòb. M p ap chèche djòb. Se la rezon pou lakèl ke m ap poze pwoblèm peyi. E fò w wè tou ke m pa fin twò danjre pou pèsonn. Piske o fon, m pa yon nèg ki gen yon boutèy nan men m pou m voye. M pa yon nèg ki vyolan. Men, sa m ap di nou la a, si nou pa teni kont de li, sa nou wè la a poko anyen, sa n ap gad la. C'est honteux, ça fait peur. Ça fait peur, c'est honteux de voir des Haïtiens embarqués dans démarche pour le rétablissement de l'esclavage sous une forme quelconque. Nou wè gen de moun ki te toujou konn ap bat bravo, pale, bay tou sa, men nan dènye moman an la, nou pa wè moun yo fè anyen, tankou arive Garry Conille, pèsonn pa di anyen, Kenya yo parèt la, se tankou se sa tout moun t ap tann. Ben, c'est ça, ils sont fatigués, sa vle di ke yo mennen w à bout de souffle. Sa vle di, kisa w ka fè avèk yon ensekirite kote ke y ap met dife sou fanm? Waw! Kisa w ka fè kote ke lè y ap pran pitit ou, madanm ou? Kisa w ka fè lè yo ouvè tout fenèt pou mande w kite peyi a, paske nou bezwen w ale, nou bezwen peyi a, men nou pa bezwen w? Kisa w ka fè lè yo mennen w yon dekourajman total, peyi lòk 3 mwa? Kisa w ka fè lè yo arive pran ni opozisyon, ni moun ki sou pouvwa yo met ansanm, yo fè yon kindergarten prezidansyèl e ou wè tout nèg enplike? Pèsonn pa ka di m yo pa ladan. Tout nèg nan kindergarten nan. Ou di pèsonn, men èske w panse Guy Philippe ladan l tou? Kouman l ta fè pou l pa ladan l? Ou konn wè ou gen dwa pral jwe yon match epi gen de gran jwè ki sou ban. Men sa pa vle di ke se pa li ki pral monte fè dènye gòl yo. Ayiti chaje a moun malad. Yon bann moun ke nou pap janm konprann. Mwen menm, se sa k fè m ap tann li bonè toujou. Piske lè m ap gade de nèg ke m te konprann ki te gen de pozisyon nasyonalis, de nèg ke m te konprann ki te ayisyen, jodi a men m wè yo tout nan kindergarten. Bibon yo nan kou yo, y ap bwè lè. Mwen m pa kapab nan laj mwen, m ap reziye m, on ne vit qu'une fois. Si m gon bagay pou m te fè, m fè l deja, si gon bagay m pral fè, m ap fè l, men m ap rete nèg ke m ye an, fils de Dessalines, m pa ka fè otreman. Misye p ap kontan resevwa m apre m travèse kafou lanmò, si m fè diferaman ke li menm. Mèsi, senatè. Nou remèsye.